2 milyon de goud, mezanmi, pou m ta kanpe antanke majistra pou m di m ap pran yon milyon ladan. Kòman m pral fè dekese milyon sa? Si m ta ba Likensi yon milyon ladan, kòman l pral fè? Yo te konnen se bagay fasil. Paske se yon sèl aktivite Likensi te fè avèk mèri a ki se patwonal. Patwonal dabitid, ou konnen gen yon bagay k ap vini kanmenm. Gen bagay ou ka planifye. Depi lèt lan wo, yo t apwouve, gen bagay ou deja konnen ou ka kòmanse. E dabitid mèri a toujou gen 1 milyon de goud ki destine a patwonal, se fon ke l mete andeyò de ti bagay leta a. Ou wè gon bann preyalab. Se sa fè w konn tande aprè patwonal, konn gen goumen. Kote ke ponkò gen la, pou pa egzanp, gen patwonal kote ou te fè asenisman. Sa pral pran tan pou fè chèk a tout moun, selon lè nonb yo gen tout dokiman yo. Sa konn pran 15 jou, 22 jou, mwa, menm 2 mwa. Chèk sa a ki te resevwa an reta a, se tout preparasyon pou pwouve ke men kòman depans la te fèt, sa pran menm 2 mwa si le fo. Majistra poze yon sa m pa konn. Kounye a, nou pa kite moun. Alè, alè, alè. Wi, kounye a. Li gen de bòn fwa. M pa ka di, mwen, m pa konn fè moun mal menm. Li mèt fè tout, li mèt, ou wè kote m ap pale avè w la, nan konklizyon m, li mèt fè m tout mal. Men m ap di gen bon kote lakay li. Li ka te tèlman vle fè pi bèl kanaval, wi sa te nan may li. Men li pa t ap ka fè pi bèl kanaval ak 2 milyon de goud tou. Donk, sponsò ke l te gen yo, Sanble se yo ki te fè li zògèye tou. Li te ka konprann l ap atenn apoje, men lè ti kòb la vini, pou fè depans sa yo a, ki dwe fèt selon les normes de la comptabilité publique, lameri pa ka angaje anba raje la, epi fin pran lajan men tout moun, e men moun ap kale pi bèl lajan sa a. E si w pran lajan w a lenterè nan men moun, ou pa konnen kòman w ap peye. Yon premye mwa pase, ou poko ka peye, yon dezyèm mwa, yon twazyèm mwa, kon bite lajan sa a fin pase nan peye, nan peye. Donk nou menm nou pa te ka fè, nou konnen la, lalwa, nòm kontabilite piblik yo pa di pou nou fè l konsa. Sepandan, Lè l fin vire, lè li ta mande m pou jwenn pou piti 500 mil goud la, bagay la fini la. Men kèlke 30 minit aprè, m gen de menm de sitwayen ki debake lakay mwen. M resevwa dè e dè apèl pou di m majistra, la ville de Ouanaminthe est en ébullition. Kisa w ap fè Pou pa gen moun mouri pa bann e pa pakèt. E se pa grapyay ki rele m ki ban m feedback la. Ki di m swit a moun ki te mouri a lantre di komisarya. Pa demake n. I gen moun ki estomake jan li te mouri a. Mwen m pa konnen si li te mouri byen, si li te byen mouri. M pa konnen si li te mal mouri. Konyè a, se a lapolis et à la justice de dire. Èske pa li pa t ka mouri vrèman? Si te nan echanj de tir avèk lapolis e ke gen yon bagay ki mal pase, lapolis fòk li soti, li tonbe. Men fò w konnen gen fanmi. Li gen zanmi. Li gen apawtenans politik, apawtenans sosyal. Ebyen yo di, y ap tere jou a, men ap gen san k koule nan vil la. Aprè anpil apèl telefonik, gen sitwayen ki ta jwenn mwen menm, ki di Majis, nou p ap dakò pou sa n ap pase nan dènye jou nan Wanament. Lekòl pa ka louvri. Meri, mèri brile, tèl bagay brile, komisa, e tout eta enstitisyon atake. Epi pou nan kanaval la la, moun k ap chèche vanjans, tire yon polisye, 2 polisye, tire nan foul epi nou gen anpil mò atè. Mayis, èske lè moun sa yo fin mouri, Ou menm ki te otorize kanaval la, èske ou pa panse li pa li ka pi grav pou ou? Gen moun k ap defann tèt ou la, majistra. Anndan popilasyon. La défense est un droit sacré. Men m te di nou byen, lè m fin resevwa nouvèl sa yo a, m te rele komisè Eugène. M di komisè, èske ou genyen ase de mwayen pou kapab sekirize kanaval la nan Wanament. Li te di m, majistra, nou gen pwoblèm efektif wi majistra. Gen gen Fò Libète, gen Twou di Nò. Fòk gen sa yo rele rezèv. Piske w ap fè kanaval majistra, se ou k ap fè kanaval la. Men mwen li majistra, m si e sèten se jesyon foul. Sa mande anpil bra. Paske nou konnen, anvan sa nou te ka refere nou a BSAP. Ah bon. Ki te ka nan tout atè yo, ou konprann, ki toujou, kòm kwa dire, montre ke yo te ka plizoumwen pote ranfò. Men lè m ap konnen m gen dwa gen 10 polisye pou yon foul, m di monchè, sa k ap di a, si m otorize kanaval, se swit a reyinyon, lè m rele Oselin m pa jwenn li, m rele direktè meri a m pa jwenn li, m di yo gran volè, gran remèd. Epi m pran bik mwen. Epi m di lamèri yo Wanament, informe le public en général et les carnavaliers en particulier que les activités prévues pour le 13 février 2024 sont interdites sur toute l'étendue du territoire de la commune de Ouanaminthe. Ah, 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 ah. Point. Aïe, aïe, aïe. En effet. En effet. Donk, se pou montre nou ke m te di reprezantan tout gwoup mizik, miziko de tout sòt. Misye sanble ak pwofesè literati, wi. Wi. Ou te konn ansenye literati, Aïssa? Seront rendus coupables de tous les actes causés à partir de leur désobéissance. Epi an gwo, m te di se pou, nan premye paragraf la, m te pale de pou koz d'insécurité. Mezanmi, lapolis pa t ap ka sipòte sa. M te konprann nan. Se pa 2 milyon de goud la m te anvi manje. A okenn moman, si m te di Likensi Jean Noradin, m ap bay 1 milyon pou m rete avèk 1 milyon, m ta renmen l vin nan mikwo a di l. Demetris Luma. Men sa pale wi. E pa li ki di sa non. E pa li ki di sa. Kite m fin di sa. Kòm mè prensipal te mande l pou m te bay 1 milyon pou li rete ak pou l pran 1 milyon, li mèt vin di l. Se pou di l menm pou l nonmen non m. Li mèt di l m p ap kontratake. M ap di pou listwa e pou laverite, m te gon kanaval ki t ap fèt lakay mwen, m te pran nòt pou m te kite lajan an, pou m te separe avèk pou Likensi. Men mwen menm, m di monchè, i gen kran ase, pi di m te fè l, m ap wè se yon moun vrèman nasyon an ka konte sou li, nasyon an ka bay sans de responsabilite nan nivo anba pou rive nan nivo palè nasyonal. E dan le ka kontrè, menm reprezante peyi a nan nivo lòt peyi. Men si i pa di, m ap mande pou i pase nan nivo sa pou i di. Si i te di lamèri de Wanament, i retire m. E m t ap renmen Majistra Oseli fè menm bagay la, kontab la fè menm bagay la, direktè a fè menm bagay la. Vin mande i pou i di ki moun te di sa. Vin mande l. Poukisa? Paske mwen menm, 2 milyon de goud la, jodi a m sot voye, m sot voye kopi a bay yo mèt. Se jodi a m rann li piblik, m te di m ap rann li piblik jodi a. Ou wè pandan ou wè m nan, pandan ke nou di m tire a kat epeng, se nòmal. Pou m al nan antèman de manyè desant, si on pran foto avèk majistra parèy nou, fò wè majistra ou te reyini. Men m wè jiskaprezan m poko ale, se nan sans kote ke pou m vin pale avèk nasyon an, pou m vin pale avèk lemonn, pou m di 2 milyon de goud mezanmi, pou m ta kanpe antanke majistra pou m di m ap pran 1 milyon ladan. Kòman m pral fè dekese milyon sa? Si m ta ba Likensi 1 milyon ladan, kòman l pral fè dekese 1 milyon ladan? Donk mesyedam, e oditè, oditris, e nou menm ki an estidyo, e lefèt ke nou te pale de apèzman sosyal, pou listwa e pou laverite. Kiyès ki te pale de apèzman sosyal la? E ou di, se yon, nan moman yo, gouvènman debloke kòb nan dè vil an ebilisyon, nan depi de, pou listwa e pou laverite. Èske l pa yon fòmil, yon fòmil pou kapab bese mouvman lari a? Pou tout moun k ap koute m, nan nivo lokal, depatmantal, nasyonal e entènasyonal, apèzman sosyal pa ka fèt nenpòt kòman. Apèzman sosyal pa ka fèt nan kanaval. M ap bay sa pou n konnen ke delege a, si l ta vle fè apèzman sosyal, si doktè Ariel Henry, premye minis, ta vle fè apèzman sosyal, yo gen kòman pou yo fè l. Il y a le ministère des Affaires sociales, il y a tant d'institutions kote ke apèzman yo kapab ale, kapab fèt. Pa egzanp, nan edikasyon, lefèt ke w sibvansyone lekòl, lefèt ke w sibvansyone Ou pèmèt aske timoun yo jwenn manje nan lekòl, jèn yo jwenn manje nan lekòl, se apèzman sosyal. Li gen ministè afè sosyal tou ki genyen CAS, ki pou yon rezon ou pou yon lòt, kapab eseye atravè EGT, atravè ti granmoun, atravè dè jèn an pe de resous, de pe de resous, kapab eseye fè apèzman. Ou kapab fè apèzman dan lè site, dan lè zòn defavorize. Men bay 2 milyon de goud a mèri de Wanament, m pa kwè Doktè Ariel Henry, ansyen minis de lenteryè e minis aktyèl de lenteryè e premye minis de la Repiblik, pa konnen kòman yo fè apèzman. Donk, sa ki te di a, kote ke. Ou jete de revè de men. Mwen jete li, e pou m di 2 milyon de goud la, se kontra pou al fè avèk moun ki gen DJ rekoni, moun ki gen son rekoni, moun ki gen pou, pa egzanp, mayo pou kanaval, se pou ale nan yon fim ki genyen dokiman pou kapab fè tout depans sa yo a, yo pa ka fè sa yo rele apèzman. E si yo te vle m fè yon apèzman tout bon, yo te vle fè ekip la, lè sa y ap vin ak yon lajan nan men pou yo ba w. Paske depi w di m selon les normes de la comptabilité publique, paske nou poko resevwa lèt tou non. Nou poko resevwa yon lèt ki di. Paske si ou kapab gade nan chèk la, yo pa di pou kisa l ye. Yo pa make kanaval ladan. E lè y fin make kanaval la, yo pa di objektif la. Yo pa di objektif 2 milyon an. Yo pa fikse l. Kounye a se yon lèt yo ba w. E menm si yo te fikse l la, yo ba w lèt la, lèt la li menm se ta fò. Lè w fin fè tout dosye sa yo a. Dayè ou dwe fè yon bidjè sou 2 milyon an pou voye bay Kou Siperyè dè Kont apwouve anvan. Pou l vin sur les lieux, pou egzekisyon fèt, pou ale avè l kounye a. E m pral di nou byen pou listwa e pou laverite, chèk ke ou bay moun nan, fòk Kou Siperyè dè Kont, aprè revizyon de tout dokiman, chak chèk yo, li menm, l ap siyen, li mete so Kou Siperyè dè Kont ladan l. Se pa so mèri a ki pèmèt aske w kay touche. Mèri a pa met so. Se la Kou Siperyè dè Kont ki mete so. Paske se dènye enstans ki di li dakò pou lajan sa debloke. Sa e pou m di nou pou listwa e pou laverite. Lè yon moun di, lamèri te di l ap pran 1 milyon, ap rete 1 milyon, y ap ba nou mesye yo 1 milyon. Konbyen komite kanaval la te mande majistra? Ki bidjè li te gen? Ann di verite a. Ki bidjè li te gen? Non, nou menm nou konnen komite, nou gen 2 milyon de goud pou kanaval. Wi. Konbyen komite kanaval la te di pou nou bay? Non, 2 milyon te depanse dans le strict respect des normes de la comptabilité publique, de concert avec le comité. Kontab la li menm, fò li pa fè erè nan etablisman kontak avèk founisè a. Founisè a gen dwa se yon moun komite kanaval la wè ki konn bay sèvis. Li fè pa de sa. Menm la ankò, y ap toujou chèche yon lòt pwofòma pou ka genyen sa yo rele dokiman pou dekesman. Èske komite a pa t gen yon bidjè, pa egzanp, li te prezante, li te mande manman? Komite a te gen yon bidjè de 21 milyon e fraksyon. Konbyen kòb? 21 milyon. 21 milyon de goud. Pou te fè kisa? Pou kanaval. Pou kanaval. Ki kote? An di rete yon kote, fè moun ap danse rabòday la? Ki kote? Ki kote? Non! Se sa yo, non! Se sa yo te di, non, koute, mwen menm m ap defann yo. Non, sa se yon bidjè. Yo te trè pwometè. Wi, yon bidjè, yo t ale bokou pli laj nan bidjè. Wè, ou konprann, si Leta te bay 15 milyon oubyen 17, 18. Donk, yo te trè pwometè. M konn eksperyans sa tou. Non, se pa. Tann, tann, m fè pa de eksperyans sa, m konn deja tou. Non, Guillaume, non. Donk, nou menm, antanke mèri, nou te konnen Leta pa konn envèsti tèlman. Èske m pa di nou, lè w al pran Ti Gwav, Peti Gwav, chèk li al an sikilasyon, 15 milyon. Men, èske yo panse Ti Gwav pi gran ke Wanament? Pi enpòtan ke Wanament? Ti Gwav pa gen dwa. Mwen sa m yon kesyon. Ti Gwav pa peye taks mye ke Wanament.